Hello, hello mes amours, kòman nou ye? Kòman nou ye? Eda antre lakay nou jodi a avèk yon nouvo videyo kote mwen vin pale de kisa e kòman nou ka pwouve lè yon fi pa fè bagay lontan. Kòman fi sa reyaji, kòman fi sa konpòte l, kòman fi sa ye, kòman fi sa twouve l lè ou kontre fi sa, ou menm kòm yon gason ki se mari l, ki se mennaj li, kòman ou ka detèmine sa? Ou di mwens ou menm ki yon moun k ap viv bò kote fi sa, kòman ou ka detèmine, kòman ou ka sispèk, menm si ou pa ka detèmine a 100 pou 100, kòman ou ka sispèk ke fi sa pa fè bagay lontan? Jis avan m kòmanse, m ap pran yon ti tan m kab salye tout abone m yo nèt an jeneral. Mwen renmen nou anpil, anpil mes amours. Mwen renmen nou anpil, anpil. Kontinye ede m fè travay la, kontinye abone ansanm avèk chanèl la. Kontinye mennen yon zanmi, yon fanmi vin antre nan fanmi an, nou p ap regrèt. Kontinye ede m pou m kapab toujou ankouraje pote bagay pou nou, paske se pou nou m ap travay, e toujou ban m ide kisa nou vle pou m pote pou nou, pou m kapab toujou pote pou nou, pou m kapab fè kè nou kontan, paske se pou nou m ap travay, mwen toujou vle pou nou kontan, paske san nou mwen pa anyen. Ok mes amours, san pèdi tan, an nou antre nan videyo an. Jan m di an, kòman w ka detèmine yon fi ki pa fè bagay lontan? Ou ka detèmine yon fi ki pa fè bagay lontan sou plizyè kategori de bagay. Anpil fwa gen moun ki ka di se sèks, tankou se lè mari l fè sèks ansanm avèk li, si l jwenn li sere, sèke l pa fè bagay lontan, si l jwenn li pa sere, sèke li fè bagay to. An m te ka di, pa tèlman twò lontan, pa lontan. Si l pa sere, sèke li fè bagay pa tèlman twò lontan. Si l sere, sèke li fè bagay, li pa fè bagay lontan. Mezanmi, sa pa ka detèmine si yon fi pa fè bagay lontan ak si yon fi fè bagay lontan. Wi, m ka konprann, ou pral pran kritè sa ki se lè vajen fi an lache, ou di mwens lè vajen fi an sere, ou menm kòm gason ou ka panse se sa k ka fè w panse ke fi an pa fè bagay lontan. Non. Pou detèmine si yon fi pa fè bagay lontan, toudabò, chak moun gen nati yo, chak moun gen fòm kò yo, chak kò yon moun fèt yon jan. Ou ka toujou twouve yon fi sot fè bagay kon konnya la. Nan 5, 6 è de tan ankò li tounen al fè bagay, ou rejwenn li sere, sere, sere tankou se yon moun ki te fè konbyen mwa k pa t fè bagay. Ou pral di, oh, kisa k pase, kisa k sesi sela. Chak moun gen nati kò yo. Pa jije yon fi, pa kouri kite madanm nou si nou wè li lach pou paske nou te fè yon mwa deyò, 3 mwa deyò, 4 mwa deyò, 6 mwa deyò, pou nou di fi an pa bon pou sa. Nati kò moun nan gen dwa. Epi tou, m ap di nou, toutotan moun nan pa fè bagay, li gen plis bagay ki bouche, li gen plis bagay li pa netwaye, la fi a gen plis chans pou li kapab fè ti lache. Ou menm yon fi ki ap fè bagay tout jounen, li netwaye pi byen, li netwaye pi dri, li gen plis chans pou l kapab toujou rete sere. Paske nan bouboun fi an gen yon bagay ki rele flò vajinal, sa se li menm ki responsab anpil bagay ki kapab pèmèt nan bagay fi an kapab gen ti pwoblèm. Lòt bagay ankò ki kapab pèmèt ou wè lè yon fi pa fè bagay lontan, fi sa toujou sou nè, fi sa toujou sou kòlè, tout sa w di fi sa li toujou eksite. Ou pa bezwen mande l sa l genyen. Ou pa bezwen di l yon gran gran bagay pou l nève, li deja nève. Ebyen sa se yon pwen ki pwouve ke fi sa pa fè bagay lontan. Lòt bagay ankò ki kapab fè w wè yon fi pa fè bagay lontan, fi sa toujou gen yon tèt fè mal atwòs, tèt la toujou ap fè l mal. Tèt la ap fè l mal, l ap fè l mal, l ap fè l mal, l ap fè l mal. W ap mande kisa l genyen. Se pa lòt bagay ke l genyen, se bagay li pa fè lontan. Lòt bagay ankò yon fi genyen lè l pa fè bagay lontan, li toujou manke somèy. Fi sa pa ka dòmi anpil, li pa ka dòmi. Detanzantan, ou mèt wè l te fè yon ti kal dòmi, tout moun mèt ap dòmi, li reveye paske li pa kapab, li manke somèy. Lòt bagay ankò ki fè ou ka wè yon fi pa fè bagay lontan, fi sa, lè l ap fè yon bagay, li toujou vle fè anpil, anpil, anpil. tankou si se yon travay l ap fè. Li toujou vle fè tout pou kò l. Li toujou ap bourike tèt li, l ap fòse tèt li. Poukisa? Se jis pou l kapab pase nè a li genyen an. Paske gen òmòn ki nan li ki pa degaje. Depi l pa fè bagay, li pa degaje. Òmòn sa vin pèmèt li pa kapab sipòte. Tchao!